Yo, sa k pase menm DJ Louko menm? Yo frè, ou konn kòman bagay yo ye menm. Ou konn kòman bagay yo ye frè. Sa vle di nan lari a la pa gen anyen menm menm, pa gen travay, pa gen anyen non frè. Pa gen anyen baz. Mesye, bagay yo vrèman konplike nan moman sa wi frè. Pwoblèm wi baz. Paske ou konnen otorite yo di okenn moun pa pran lari a mesye. Si nou gen malè nou pran lari a mesye. Y ap arete nou mesye. Mwen m pa ta renmen arete nou mesye. Ah e vre menm. E vre menm. Ou tande bagay sa sou nouvèl menm, sa ap fè aktyalite. Mwen m pa janm soti nan lari a frè m. M ret la anndan lakay mwen frè m. Ou pa janm pran lari menm? Mwen menm m pran lari. Tout sa se pawòl wi frè. Tout sa se pawòl mwen menm. Kanta pou m pa pran lari a menm si m pa bezwen frè. Zanmi pa m, mwen m konseye w pa pran lari a. Tout deyò a la, chaje polis frè m. Kòm m souvan tande granmoun yo di, zòrèy ou pa dwe pi long pase tèt ou, bon, m oblije nan fè pridan. Ey, mesye, an palan de sa menm, gon patnè k ap vin mande la mwen, si n ta wè l mande pou mwen la, di m pa la tande. Ah, enben ok, n ap fè sa baz. Enben ok. Sèlman, sèlman. Bon, m panse talè konsa misye pral. Talè konsa misye pral. Men sèlman sonje w di yo pou m di ou pa la. Wi monchè, bon, m pa timoun piti monchè, bon m di w. Piga lè nèg ap pale ou vin parèt tèt ou. Non monchè, m pa bay sa monchè. Depi misye parèt la. N ap di w pa la. Bon si m ta menm tande pòt la frape menm, m ap kouri retire kò m la. Enben ok. Enben w fin pale frè, n ap kontinye bwè gwòg nou frè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm non. Chat! Kòmanman! Gade kòman, gade, gade, gade kòman m jwenn yon valiz lajan mesye! Sa e nan mache nan pwomennen, anpil moun te konn ap di m konsa, o wi m tounen yon vye flannè visye m ap mache kay moun, ebyen pandan m ap soti kay yon zanmi m m jwenn yon valiz lajan. Epi patwon m pral kontan anpil! Patwon m pral kontan! Paske patwon m toujou ap di konsa m pa janm ba l anyen li k ap ban m sèlman. Li di m se ti visye m ye, epi m ap pot 40 mil dola fè l kado. Ou konprann? A tout misye konn di m se ti visye m ye, men se misye k konn fè yon jan pou mwen lè bagay la rèd pou mwen. Lè ti trip ap vale gwo trip, lè m grangou m pase m frape pòt la la, epi li ouvè mwen epi li ban m yon bèl asyèt manje m manje. A monchè, patwon an m pa t ka pa rekonpanse l paske E si m jwenn gwo malèt lajan sa a, avan m pati m ale aletranje, fò m fè patwon an kado 40 mil dola. Mesye, m tande pòt la ap frape la, pa lòt moun, se patnè a k ap vin mande mwen an. Monchè, se pa, e mwen di tou. Ta sanble misye, non mwen retire kò. Ti visye sa mèt la, e bay mwen l ap vin. Non retire kò, misye, yo visye, yo pa menm de li, mwen retire kò, ya. Lè patnè a vini, n ap di misye pa la. Oh, bon, lè li di nou pou misye pa la, ou menm. Sa w pale konsa menm? Sa fè patwon lajan te wote pou li. Li t ap konn jòj. Li t ap konn jòj, li t ap de pa. Wi, li t ap konn jòj. M t ap konn konn. Li di l pa la, e ti visye, e tout jounen, e chak jounen k ap vin dèyè manje lakay ou. Di l pa la, l ap konnen. Yo men. Gade jan li leve l kouri men. Epi nou t ap kraze pòt sa men. Yo, ann gade kiyès Yo, ann gade kiyès misye. Tande sa m lage vye pòt sa men. Yo. Sa k ap fèt la ti mesye? Yo frè m ka ede w men. Ba anfòm? Anfòm wi, m ka ede w. Patwon Calix pa la? Non, misye pa la non. Misye pa la non. Ah monchè, m panse misye ka la nan zòn yo monchè. Bon talè a m tande vwa nèg la menm pandan. Yon ti nèg a pa la. Ah mesye banm, oh shit. Oh, nèg la. Nou pa konnen l? Men nou pa konnen kisa, e lò yo te menm? E lò yo te m pa bezwen konnen w non menm. Yo di w nèg la pa la menm. Ki ayisyen fè san prensip konsa? E ti dlo byè, ti dlo byè wè nan men nou an la. Ou bezwen vin pran pa w? Vin bwè l la tou. Ebyen e lavi frè m. Lavi konsa wè m ri nou frè. Ou ri nou de wa. Men sa m ap di nou. Yo baz, zanmi e ti ankò la m pa vwè sa. M ale mesye. M ale, oh sa m pa regle mwen menm. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Mesye di patwon Calix. Men Bibi ap tann li deyò a. Ki jan de Bibi? Kiyès ki Bibi? Ki etè Bibi? Nèg la pa la. Nèg la pa la. Nèg la pa la. Yo w ap nève m wi papa. Nèg la pa la. W ap nève m wi papa. Nou vin kay yon moun nou di w moun nan pa la. Men moun nan pa la menm. Bon, kòm nou di m li pa la, ebyen n al di misye konsa m te jwenn yon valiz lajan m pot 40 mil dola pou li. Men l nan valiz la. Mwen gade san Tande sa misye te di deyò a la. Sa l di? Li te di 40 mil dola pou an baz. Ka kisa? 40 mil dola. Piga ti bebe m nan bèl la fèmen kay la 40 mil dola w di wi. M pa konnen baz. 40 mil dola m pa konnen si m. E pa 40 mil dola m tande pa. Ki bò 40 mil dola sa w tande a? Ki bò? Ki bò w tande l ap pale? Ki misye? Mesye, respekte mesye. Pou patwon an fè m sa, pou patwon an la di bagay, se yon kòb m pot ba patwon an. Oh. Ey yo, ey, Bibi. Sa k gen? M pale w baz. Sa k pase? M kwè w pa t la. M te la, monchè. Nou bon nèg yo di m ou pa la. Non, monchè, m te la, monchè. Ban m di w yon bagay. Ou konnen m avè w pa gen pwoblèm. Si m te konnen se ou menm, m pa t ap janm nan tout bagay sa. Genlè e paske nèg yo ap bwè byè anndan menm. Se lajan k ap fè w depale konsa, madam, fuck off. Ou p ap jwenn 40 000 dola sa. Mesye, w ap fè.